Ou sou chanèl paw la WF tout atis jodi a nou pote pou ou top 10 rapè ayisyen ki fè plis views sur YouTube. Owen Martinez Fava, nou pi byen konnen l sou non atis li ki se Toby, li fèt le 3 novanm 1990, li genyen sèlman 35 an. Li aktif le 2 novanm 2019 ki gen yon vizibilite de 17 milyon views sur YouTube. Nan sèlman 60 piblikasyon, nan yon total de 224 K abòne, videyo ki plis popilè sou chanèl li an ki se 3.5 milyon views ki titre Happy Birthday. Socrate ankò, li aktif le 18 oktòb 2015 ki gen yon vizibilite de 17 milyon views sou YouTube. Nan sèlman 90 piblikasyon, nan yon total de 198 K abòne, videyo ki plis popilè sou chanèl sa a ki se Move Kalkil ki gen yon vizibilite de 3.6 milyon views sou YouTube. Daniel Darius, nou pi byen konnen l sou non atis li ki se Fantom, li fèt 26 mas 1981, Leyogàn. Li genyen sèlman 44 an. Li aktif premye jen 2016 ki gen yon vizibilite de 32 milyon views sou YouTube. Nan sèlman 82 piblikasyon, nan yon total de 292 K abòne, videyo ki plis popilè sou chanèl sa a ki titre Viv ak sa m genyen ki gen yon vizibilite de 3.7 milyon views sou YouTube. Elysée Senoir, nou pi byen konnen l sou non atis li ki se Blaze One. Li fèt 5 desanm 1983, Pòtoprens. Li genyen sèlman 42 zan. Li aktif 5 desanm 2019 ki gen yon vizibilite de 32 milyon views sou YouTube. Nan sèlman 277 piblikasyon, nan yon total de 207 K abòne, videyo ki plis popilè sou chanèl sa a titre Imajine w ki gen yon vizibilite de 1.6 milyon views sou YouTube. Steve J Brand Roi-des-Lions ou 1+7, aktif premye desanm 2013 ki gen yon vizibilite de 41 milyon views sou YouTube. Nan sèlman 207 piblikasyon, nan yon total de 260 K abòne, videyo ki plis popilè sou chanèl sa a titre E mwen li ye ki gen yon vizibilite de 3.8 milyon views sou YouTube. Mistè Pass X Candy, li aktif le 13 desanm 2018 ki gen yon vizibilite de 54 milyon views sou YouTube. Nan sèlman 81 piblikasyon, nan yon total de 370 K abòne, videyo ki plis popilè sou chanèl sa a titre Etap ki gen yon vizibilite de 17 milyon views sou YouTube. Désiré Jonathan, nou pi byen konnen l sou non atis li ki se Mechans-T, li fèt 27 jen 1992, Kafou. Li genyen sèlman 33 zan. Li aktif le 16 oktòb 2015 ki gen yon vizibilite de 78 milyon views sou YouTube. Nan sèlman 134 piblikasyon, nan yon total de 496 K abòne, videyo ki plis popilè sou chanèl sa a titre ak Bon zanmi m ankò ki gen yon vizibilite de 2.8 milyon views sou YouTube. Lodwensky Jolicen, nou pi byen konnen l sou non atis li ki se Trouble Boy. Li fèt 19 desanm Kap Ayisyen, li aktif 25 jen 2013 ki gen yon vizibilite de 117 milyon views sou YouTube. Nan sèlman 268 piblikasyon, nan yon total de 611 K abòne, videyo ki plis popilè sou chanèl li a ki se Nou pa ka ansanm ki gen yon vizibilite de 15 milyon views sou YouTube. Batista Luckendy Saint Hubert, nou pi byen konnen l sou non atis li ki se Baky. Li fèt 6 me 1991, Okay, li genyen sèlman 34 an. Li aktif 13 oktòb 2010 ki gen yon vizibilite de 138 milyon views sou YouTube. Nan sèlman 171 piblikasyon, nan yon total de 675 K abòne, videyo ki plis popilè sou chanèl li an titre M vid ki gen yon vizibilite de 15 milyon views sou YouTube. Divè Wendy, nou konnen ke l pa chanje anyen, nou tout konnen l sou non atis li ki se Wendyy. Li fèt 23 mas 1989, Leyogàn, ki genyen sèlman 36 an. Li aktif depi 12 oktòb 2010, ki gen yon vizibilite de 210 milyon views sou YouTube. Nan sèlman 80 piblikasyon, nan yon total de 920 K abòne, videyo ki plis popilè sou chanèl li an titre M aprann ki gen yon vizibilite de 25 milyon views sou YouTube. Si w renmen travay la pa ezite abòne epi kite yon like pou nou pou YouTube kapab avize w a chak fwa n lage yon videyo.